ta met ajenou devan Bondye pou lèzòm kapab sispann. Senti mal, et il a quitté la scène et il est tombé. Il est tombé. Il s'est senti mal en pleine prestation, Jean-François, ou après sa prestation? C'est ça, en pleine prestation. Mais bon, on va pas penser au pire, mais je crois que là, le spectacle s'est arrêté, ce qui est normal. Le spectacle s'est arrêté. Et là, on attend les nouvelles. Alors là, tu sais comment ça se passe, le protocole? Les pompiers l'ont entouré avec un drap noir pour qu'on ne voit pas ce qui se passe. Et là, ils sont en train de lui donner les premiers soins. Donc voilà, on va pas inquiéter les fanatiques de Mika, hein. Je voudrais particulièrement saluer tous les fans, mais on a Festival la. Jodi an, honestly, m ap di nou mwen vrèman sad. Mwen te jwe se paske m se yon atis ki, jan w wè m ye a mwen strong. Ou konprann sa m vle di w lan? Aprè sa k pase Mikaben nan, nouvèl mwen fin tande a, mwen te vrèman tris. M pa t menm anvi monte stage lan. Ou konprann sa m vle di w? Men nou konnen se yon travay li ye. Se pa ke se pou plezi nou la. Se djòb atis yo pou nou jwe. Yo te mèt te vin nan zòrèy mwen, yo te di m manman m te gen yon pwoblèm, m t ap oblije fin jwe aprè sa pou nou fè sa nou gen pou n fè a. So, I was very excited. M te kontan anpil, m te kontan wè moun yo ki t ap enjoy ansanm avèk mwen. Nou te fè yon gran silans pou Mikaben, you know, sa te fè m plezi anpil. M ap di nou kouraj, paske sa k pase an, nou konprann sa k ap fèt lan. Ou konprann? Nou konprann sa k pase. Avèk tout kè m, m ap di fanmi an kouraj, chak grenn fanatik ki te renmen Mikaben, m ap di nou pran kouraj, ou konprann? Paske mwen menm tou, ofon, m ap mouri. Paske Mikaben se youn nan idòl mwen, se youn nan moun te toujou vle ekri yon mizik pou mwen. Malerezman, l ale, li pa gentan fè l. M pa bezwen di w konbyen sa fè m mal. Ou konprann? Se yon moun mwen toujou pale avè l sou Instagram. Shassy, I love you, I love you, Mika. Ou konprann? Se yon moun ki te vrèman, vrèman nice avèk tout moun. Sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Bon, m pa menm konn kòman m ap fè pase nwit lan. Yo, mwen di nou kouraj, nou konnen lanmò se konsa l ye, ou gen dwa la jodi an, demen w p ap la. Sa vle di nenpòt ti segond tan nou genyen nan vi nou se enjoy li. Fè sa w renmen, pa okipe pèsòn moun. Imajine w si Mikaben pa t konn fè sa l renmen, kisa k t ap pase? Pa gen moun ki konnen l t ap mouri trè jèn, ou konprann? Much love guys. Kijan w resevwa nouvèl sa brother? Brother. Kesyon sa bro, kesyon sa pa gen repons non brother. Kesyon sa pa gen repons frè. M pa ka di anyen non, m pa gen mo non man. Nou konnen ke ou konn anpil bagay de Mika. Nan yon minit, eksplike nou kisa Mika te vo pou ou nan biznis lan. Brother, se pa paske kòmsi Mika, bon m pa menm vle di mo a, ki fè kòmsi mwen menm m pral di w men kiyès misye te ye. Wè misye, Mika se pa yon moun ki janm nan kont a moun. Mika se yon moun ki renmen moun. Bon, egzanp lan trè klè menn. M pa kwè gen yon atis la, kòmsi nouvèl jenerasyon k ap vini an la ki poko kwaze a Mika. Paske Mika renmen tout moun, Mika vle tout moun fè siksè brother. Ok? So, sa ete Mika brother. Brother, m potko fin travay a Mika brother. M poko fin travay a Mika. M gen pwojè fè album. Mika te gen mizik pou l ban m tande. Mika di m yo, brother, mwen menm, I don't know, m pa konn. Brother, ou pap konprann bagay sa, man. Amen. Tout moun, fanmi Mika, madanm ni, pitit li, n ap di yo kouraj paske nou tout gen pou nou pase pa chemen sa. Ou konprann sa m di w lan? So, nou pa t swete sa rive bonè konsa, but you know, se lavi brother. M gen pou m pase ladan l, ou gen pou w pase ladan l, misye gen pou l pase ladan l, nou tout gen pou nou pase ladan l, so, amen. Kouraj a tout moun. M pa t konnen, paske m t ap prepare m of course pou festival la. Lè m parèt nan otèl kote tout mizisyen m yo te ye, epi m ap pale a Flev, epi m di Flev, apa w poko ale nan festival la? Epi Flev di m, ah nou poko konnen si n ap jwe non. M di what happened? Epi m wè e manadjè m fè l on sin. But sa pa atire atansyon m. Epi lè mwen ap monte ankò m rankontre avèk tanbourinè kreyòl la. M di, oh kòman w ye apa m pa te janm wè w. Li di ebyen nou la n ap pran move nouvèl. M di move nouvèl? Epi m wè manadjè m nan pale avè l ankò. M kontinye, se lè m rive nan chanm nan, li di m pa t vle di w sa non, Mika mouri. M fè what? Non, e pa vre. Kòman bon l t ap pèfòm a Paris la epi di m. M di e pa vre menm kote a. Kisa w kapab di moun yo de Mika? Paske nou konnen ou se yon moun, ou travay avèk Mika, w ap travay avèk Mika lontan, kisa w kapab di? Non, pa paske Mika pa la ankò, men Mika se yon atis ekstwòdinè, se yon moun ekstwòdinè. Nou travay nan estidyo ansanm, nou te konn fè toune kay yo, lè nou pral jwe ak kay. Donk, mwen ak Mika gen yon trè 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 bon relasyon antre moun ak moun. E ou se yon melodi, se Mika ki ekri l sou dènye albòm mwen an, Mika ekri l, Mika pwodui l, Mika te nan estidyo ansanm avè m. Donk, mwen ak Mika se on est, nou gen, nou fè bon eksperyans e nou youn apresye valè lòt. Men m toujou ap di Mika, yo polivalan. Pa gen 2 Mika nan biznis lan. A chak fwa ke li fè yon bagay, m di, ah, pa gen 2 Mika nan biznis lan, paske se Mika, Mika eksepsyonèl kwa. Ni moun nan, Mika se yon moun ki, m pa konnen. Jodi a, ou wè Mika tankou kisa? Ou wè Mika tankou yon lejann, tankou yon moun ki make non l nan biznis ayisyen an? Mika te toujou yon lejann, Mika te toujou fè non l. Mika pa t gen anyen pou l te pwouve a pèsòn ankò. Donk, tout moun te konnen l, tout moun te aksepte l, tout moun te wè l. Donk, Mika te toujou yon lejann. Se pa jodi a Mika yon lejann, Mika te toujou yon lejann. Donk, yeah. M di mes sympathies, toute la famille Benjamin, Lionel, Ti Lion, e tout fanmi Mika, madanm Mika, pitit Mika, donk mes sympathies, epi m ap kenbe yo nan priyè mwen, epi se tou. Ke nou wè ke ou kanpe pèfòmans lan, èske se lan memwa Mikaben, nou konnen sa k pase yè swa, e kisa w konnen plis de Mikaben? Bon, m kapab di w ke Mikaben se yon moun ke m te gen yon chans pou m te travay avè l. Nou kapab wè ke nan Love and Hip Hop, se te yonn nan producer ke m te pote nan show a. E lè m te kontakte Mikaben pou te travay avè m, Mikaben pa t di non. Mikaben pa t ret tande kritik yo. So, se yon moun ki trè pozitif, se yon moun ki trè enb, se yon moun ki gen anpil lanmou lakay li, e se yon moun ki, m kapab di w ke lè l ap travay avè w, li mete tout nanm ni, tout kè l, tout kouraj li pou l fè travay ke l ap fè a. E m kanpe pèfòmans lan, se paske m pa santi ke li fair aswè a la pou n ap enjoy epi nou konnen ke nou pèdi yon lejann kòm Mikaben. Kijan w santi w lè w te resevwa nouvèl Mikaben, nou konnen ki fin jwe ansanm avèk Carimi, e kijan nouvèl sa rive sou ou? Kijan nouvèl sa rive sou ou? Bon, m ap salye w, m ap salye tout moun k ap branche. Onètman, e jiskaprezan, m poko gen mo, oubyen m pa menm konn kijan m te ka eksplike kòmsi sa m santi. Kòm dabitid, se ane pase se mwen ki te host festival sa, ane sa se mwen ki t ap host. Nou te gen anpil bagay ki te planifye, anpil bagay ke m ta pral fè. E depi lè m te pran nouvèl ke misye te tonbe, M potko konn anyen ankò. Sa sèlman m te konnen, m te deja dekontwole, e m di Bondye mèsi, m te gen Kid Kool G ki te la, m tou remèt misye tout bagay. Paske mantalman, m pa pare pou m fè anyen la. Ou konprann sa m di w? And Mika se te yon bon zanmi pou mwen, se te yon gran frè, se te yon moun ki te toujou la pou Nodran. Misye renmen m anpil e m renmen l anpil tou. Li te toujou ban m konsèy, li te toujou la pou mwen. M pral di w byen senp. Premye fwa m al an Frans, m al jwe nan djaz, se akoz de Mika. E se a Mika m t al an Frans. Nou chita nan menm avyon. Nou chita menm kote. N ap fè tout 8 èdtan n ap pral an Frans, n ap pale de pwojè lavi nou, e kòman nou yonn apresye lòt. Kòmsi se yon frè, se yon frè. E se yon bagay ki vrèman make m anpil. Yè swa, byen ta dan la sware, m ap pale a Mikaben sou WhatsApp. Paske li gen yon pwojè ke l gen avèk Roberto e Olivier, yon show ke yo pral fè. Li ekri m pou m ede l kijan pou l jere Facebook, pou l cross post jan de bagay sa yo. Tèlman pou m montre w mwen a Mika nou gen yon relasyon ki vrèman tight. Brother, m vrèman, m pa gen mo, m pa konn sa pou m di and zanmi, fanmi Mika, fanatik Mika, all I have to say is I'm sorry and I understand what you guys going through. M ap priye pou nou. Menm jan mwen menm m ap priye pou tèt mwen paske m poko wè kijan m pral geri. Mika, I'm gonna love you forever. Rest in peace my brother. I love you. Paske gade mwen menm, m pa santi m kapab pou m fè sa m te gen pou m fè. Djòb pa m nan m pa fè l aswè a. Paske m pa nan eta pou m fè l. So si yon djaz oubyen yon atis santi l menm jan avè m ke l pa pare pou l fè l, I would definitely understand and sa deja rive. Sa deja rive. Sa deja rive e nou konprann e fanatik yo ki peye kòb yo ki vin gade la tou, yo konprann sa tou paske se anpil moun ki gen lanmou pou Mika e menm si yon moun pa ta konn Mika, this is sad. You see what I'm saying? It's only right that you understand what's going on. Èske w panse jodi a Mika antre nan lis lejann mizik ayisyèn nan? Definitivman, mwen menm pèsonèlman m ap pale pou jenerasyon pa m lan, e pa paske m renmen Mika, bon sa li evidan tout moun konnen l, men definitivman Mika se yon lejann pou jenerasyon sa, brother. Bagay Mika fè, brother, jiskaske m mouri m pa kwè gen moun ki pral fè yo. Ou konprann? Mika fè anpil, Mika se grenn atis ayisyen ki te bon all around, kòmsi tout kote w lage l li rèd. Tout stil, tout kalite, tout pawòl, tout sijè, Mika move. Antouka brother m p ap rete twòp, mèsi anpil, men kanmenm, please, mande nou pou nou kenbe fanmi Mika a zanmi Mika nan lapriyè. Fè sa pou mwen, silvouplè. Mèsi anpil. Mèsi Nodan. N avèk Won Chopam, Won Chopam ki lan biznis lan e ki konn Mikaben trè byen, ki travay a Mika. Kisa w kapab di menn, Won, sou sitiyasyon sa k pase jodi a? Tout moun atriste, tout moun sou chòk. Brother, kite m salye w, k ap fè yon travay serye. Avan m pale de Mika, kite m pale de ou menm k ap fè yon travay serye. M p ap tann ou mouri pou m di w ou se yon bon nèg, w ap fè yon travay serye. Ou bay san w pou sa w ap fè a. E si m pa di w li, pa gen moun k ap di w li, se dèyè do w y ap di w li. Jan w wè tout moun ap pale de Mika jodi a, men yo pa t janm fè Mika konprann kisa l te vo nan HMI la, kisa l te vo nan mizik ayisyèn nan. Kite m di w sa w vo nan sa w ap fè a. Ou bon anpil. E m ap gade w nan zye m di w brother, m renmen w anpil, I love you. Jodi a, Mika pa la. Pandan Mika pa la, kite m di w, m pral fè w sezi. Yè m resevwa yon depozit, m pral montre w relasyon a Mika wi. Yè m resevwa depozit pou Mika pou l al jwe yon pwogram Boston an novanm. M oblije remèt kòb la, paske Mika p ap la. Sa vle di w m gen yon bèl relasyon avè l. Si m ka bouk Mika, sa vle di mwen gen yon bòn relasyon avè l. Se tan m t ap tann li vini pou m voye kòb la ba li lendi ou madi. Men sa vle di, Mika pa la, kòb sa m oblije voye l tounen. M gen yon bòn relasyon avè l. E jodi a, se pa sèl Mika ki ka rive nan, ki ka jwenn pwoblèm sa sou stage. Nou gen anpil lòt moun toujou ki ka jwenn li. Men an nou di mesye yo tou, fò yo konsilte doktè. An nou di mesye yo, fò yo, lè yo pa kapab pou pa fòse fò ki bagay. Mwen pa di Mika gen yon pwoblèm non, men pafwa ou konn gen yon pwoblèm, ou goumen, ou fòse pou fè yon bagay, men se pa ou menm k ap fè l. M panse jodi a, Mika ale. Men se pa ou menm k ap fè l. M panse jodi a, men se pa ou menm k ap fè l. M panse jodi a, Mika ale, nou dèyè. Men an nou felisite, an nou felisite, an nou ankouraje mesye ki dèyè yo. An nou travay avèk mesye ki dèyè yo. Mwen menm ki la jodi a, mwen gen Fatima m manadjè, mwen gen Kenny m manadjè. E m jan wè m di w la tou, mwen bouk Mika. Gen anpil lòt nèg mwen bouk tou, men m panse jodi a Mika ale. An nou pa tann lòt mesye yo pou yo mouri tou pou n pale de yo. An nou pale de Kenny, an nou pale de Roody Roodboy, an nou pale de Baky, an nou di kisa Gazzman vo nan figi nou. An nou pa sèlman kritike Gazzman, kritike Arly, kritike Richie, kritike lòt mesye sa yo, hein, Ti Joe Zeny, tout mesye yo, Richie.